legliz, Bondye beni w. Ankò yon fwa, nou beni non Bondye pou gras li, pou favè li, dèske nou la maten an. Nou salye tout manm legliz la, zanmi legliz la, pitit legliz la, nou salye dans le nom de Jésus-Christ. La sè Britney, mande m salye l pou li, paske li absan. E nou remèsye les membres du comité de l'église, le corps pastoral, ki dakò fè chwa de nou maten kòm pòtpawòl Bondye nan ministè sa a. E mèsi pou tout akèy e nòmalman nan jwenn nan mitan nou. Nou pa gen anpil tan, men m panse m ap fè kèlke jou avè w isi a pou kèk bagay. M ap li pou nou Rit, premye, nou va li 5 vèsè pou ou à la gloire de Dieu. Rit chapit premye, le vèsè 1 a 5 à la gloire de Dieu. Au temps du gouvernement des juges, il y eut une famine dans le pays, et un homme de Bethléem de Juda partit avec sa femme et ses deux fils pour séjourner dans la campagne de Moab. Le nom de cet homme était Élimélec, le nom de sa femme Naomi et le nom de ses deux fils, Machlon et Kilion. Ils étaient Éphrasiens de Bethléem de Juda. Ils arrivèrent dans la campagne de Moab et ils y vécurent. Puis, Élimélec, mari de Naomi, mourut. Et elle resta avec ses deux fils. Il épousa des femmes moabites. Le nom de la première était Orpa et le nom de la seconde Ruth. Il habitait là environ 10 ans. Machlon et Kilion moururent aussi tous les deux. Et la femme resta privée de ses deux enfants et de son mari. Parole du Seigneur. Mes frères et sœurs, li enpòtan pou ke nou reflechi un peu de pasaj sa. M santi ke m pa ka antre nan mesaj sa. Se yon mesaj ki gen anpil pakou ladan l. E istwa yo li vrè e sèten. M santi genyen sa k rele yon mank de rekonesans atravè tèks sa a nou sot li. Sa fè maten m ta renmen w fomile kantik sa a avèk mwen, Lui qui trace la route au monde comme au vent. Lui qui trace la route au monde comme au vent conduira sans nul doute les pas de ses enfants. Sa se pou m di w maten an, pa gon kretyen pa gon kantik. Pa gon kretyen pa gon kantik, e pafwa kantik la li retrase istwa nou. Li retrase de sa nou veku nan Bondye. Li retrase pakou nou, tristès nou. Kote Bondye sot avèk nou e kote Bondye mete nou. Legliz Bondye beni w. Se yon kretyen pa rekonesan, li p ap rive lwen nan Bondye. Yon kretyen ki pa sonje pakou l, de la poussière, il est né pauvre. Kretyen sa p ap fè levanjil. Pou sèvi Bondye fòk w temwanyaj. Sèl ki bon, fò w sonje kote Bondye sot ansanm avèk ou, ki kote li mete w. E kantik sa se kantik kè m li ye. E kantik sa se kantik pakou m ke li ye. Paske yo di pa gen Kanaran san dezè, men pa gen kretyen san temwanyaj. Pa gen kretyen san istwa. Non, pa gen kretyen. E si w rekonesan de sa Bondye fè, de sa li ye, de moman li ye jodi a, nou pa gen twòp tan devan nou, men m santi m pa ka kòmanse san m pa chante yon mòso nan kantik la. Lui qui trace la route au mont comme au vent. Bondye la san nul doute, alléluia, les pas de ses enfants. Yo te panse pitit yo pran kichòy, Dye trase wout la. Yo te panse fè di devan kay moun, Dye trase wout la. Yo te panse pa anyen, Bondye fè kichòy, li trase wout la. Ou se referans fanmi lan. Ou se yon respè pou fanmi lan. Elle pa ka fonksyone san ou. Menm a distans y ap rele w. Yo pa ka deside san ou. Se Bondye k fè sa. Èske w la avè m maten an? Se Bondye k fè. Lui qui trace la route au Genyen van ki pou bwote w. An verite, gen moun k ap obsève yo p ap sòti nan van sa a. Tanpèt sa k sou kou a, yo p ap sòti. Poutan anndan tanpèt la, Mèt la trase wout pou sòti a. Bondye beni legliz la. Gen van vin sou nou tou men byeneme, an verite yo pa wè wout pou sòti ladan l. Men erezman, tanpèt la, anndan tanpèt la, Mèt la anndan tanpèt la, Mèt la lonje men ba w, Mèt la lonje lamen ba w anndan tanpèt la pou l sòti avè w. Lapè Bondye avè w la. Frè m, sè m, maten an, nou te pale de kòm sijè, N ap wè avèk mwen les conséquences du sommeil spirituel. N ap wè yon sèl pwen avèk ou, e toufwa pa gen lòt okazyon kon dimanch maten, pandan nou bò isi a, n ap wè dezyèm pwen ansanm avèk ou, men n ap wè maten an, les conséquences kòm sijè du sommeil spirituel. On définit le sommeil spirituel comme étant un état naturel récurrent de perte de conscience du monde extérieur, accompagné d'une diminution progressive du tonus musculaire, survenant à intervalles réguliers et dont le rôle est encore mal connu. Le tonus musculaire fait référence à la force des muscles. Selon le dictionnaire médical 2011, le tonus musculaire est l'état permanent de tension qui s'exerce sur les muscles afin de s'opposer, mes bien-aimés, à l'action. Nou di byen ke il existe plusieurs types de sommeil. Premièrement, le sommeil monophasique. Le sommeil monophasique, c'est le sommeil sans arrêt au milieu de la nuit, qui dure une heure de temps, mes frères et sœurs. Le sommeil monophasique. Dezyèm somèy-la, c'est le sommeil superficiel, c'est le sommeil léger, qui dure à peu près 30 minutes. Et troisième sommeil, c'est le sommeil profond. Ce type de sommeil vous sépare de l'environnement qui vous entoure. Lorsque vous trouvez-vous dans sommeil profond, ou pa konnen anyen sa k ap pase, ou separe de anviwònman kote w ye a. E pafwa, gen dwa gen moun ki mouri au cours de la nuit, lè w rive nan zòn nan, ou wè gen sa k rele yon jèt flè, eksetera, oubyen ou wè moun reyèlman kanpe nan zòn nan, ou pral aprann ke gon moun ki mouri, poutan moun nan mouri yè swa, e vwala ke dòmi twò ta, ou pa konnen anyen ditou. E katriyèm somèy la, c'est le sommeil paradoxal, c'est un sommeil qui diminue le stress par les rêves. Anpil fwa, lè w ap dòmi, w ap reve, ebyen w anndan yon somèy paradoksal. E sizyèm somèy la, senkyèm somèy, c'est le sommeil polyphasique. Le sommeil polyphasique, c'est un sommeil qui par séquence. C'est un sommeil qui est utilisé par les policiers sécurité. Et maintenant, mes frères et sœurs, ici, nous allons vous parler du sommeil spirituel. Le sommeil spirituel est une sorte de négligence spirituelle qui aboutit à des conséquences néfastes. Il peut entraîner des catastrophes spirituelles. Le sommeil spirituel peut engendrer des conséquences graves dans la vie du croyant. Quelles sont les conséquences graves que le sommeil spirituel peut engendrer? À travers ce passage, nous allons énumérer quelques graves conséquences que le sommeil spirituel peut engendrer, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Le sommeil spirituel là, il engendre ce qu'on appelle l'abandon de Dieu. Zanmi, maten an, pou evite tonbe anndan somèy espirityèl, li mande pou ke nou egzèse la vijilans espirityèl. Labib pa di ke du temps des juges, pral gen sa ki rele yon famin ki tonbe a Bètleyèm de Jida. Yon famin san pran souf. Yon famin ki frape Jida. Yon famin ki devalorize Jida. Men atravè se Bethléem, gen sa k rele yon gran fanmi, ki se lafanmi Elimelèk. Lafanmi Elimelèk, Elimelèk ki siyifi Dieu est mon roi. Lafanmi Elimelèk, anndan fanmi nan, pa dakò rete pase egzamen sa a. Listwa rakonte ke Elimelèk te gen mwayen a Betleyèm a 50 pousan de sa Elimelèk ta posede, te posede, te gen mwayen pou l te ede a 50 pousan moun Betleyèm yo. Men Elimelèk nan egoyis li, Elimelèk reyèlman nan wè tout pou tèt li. E Labib pral relate ke Elimelèk pral pran yon desizyon pou l kite Betleyèm pou li ale a Moab. Mes frères et sœurs, lorsque ou twouve w dans le sommeil spirituel, li pral fè w pran des décisions en dehors de Dieu, paske w avèg, ou pa wè. Bondye beni legliz la maten an. E se sa k rive Elimelèk. Elimelèk nan somèy espirityèl fas a evènman ke l twouve l ladan, fas a sitiyasyon l ap travèse, li santi sa l gen yo pa ase pou li, li santi l pa ka ede moun nan sa l posede, e pou l epanye de jijman sa, pou l epanye de famin sa, e misye pral deside kite Betleyèm pou ale a Moab. Lè misye nou di ke li ki trase lawout au mont Bonfort, on dira sans nul doute les pas de ses enfants. Men refere pou bagay li vle pa konprann. Li vle bliye se Bondye ki te fann lanmè wouj pou Izrayèl pase. Li vle bliye se Bondye te fann Jouden an pou Izrayèl te pase. Li vle bliye se Bondye ki te fè 40 an, prèske 40 an nan dezè a ap soutni Izrayèl. Li bliye sa. Men fas a famin nan, li vle bliye tout istwa l, tout pakou l, ke se Bondye ki trase wout la o mond kòm o van. Li va di ke Elimelèk fikse demè li, li leve l al a Moab. M santi pou m di w maten an, moun k ap mache ak Bondye pa deside konsa nan wout la ak Bondye. Paske nan wout la ak Bondye, ou pa mèt tèt ou, se Bondye ki mèt ou nan wout la, ou pa ka deside konsa. Anpil fwa gen echèk nou pran, anpil fwa gen de konsèy ke nou kanpe n ap gad pitit nou, n ap gad yon mari ki kouche, se akoz de yon desizyon nou te pran dèyè do Bondye. Paske evènman te reprezante, nou pa t ka, nou pa t gen fòs reyèlman pou n te fè fas a evènman an. Nou kite l pote nou ale, nou pran desizyon dèyè do Bondye, e apre sa n peye konsekans lan. E maten an, se nan pyèj sa legliz tonbe, e nan pyèj sa jèn yo tonbe, se nan pyèj sa tout fanmi tonbe. Yo deside san Bondye, yo marye pitit yo san Bondye, yo met pitit yo lòt bò san Bondye, yo pa konsilte Bondye. Bib la va di ke nan Ezayi, malè a des enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi pour accumuler péché sou péché. Anpil fwa nan neglijans nou, nan somèy espirityèl la, nou panse ke n avèk bif esperans reyèlman, ke nou pa nan somèy espirityèl, men m vin di w maten an, ebyen ke w pa gen kominyon ak Bondye, ebyen ke w pa gen entimite ak Bondye, epi pa gen 5 è di maten, yon 3 è di maten, yon 2 è di maten, yon 1 è di maten, anndan kay la, dedan anlè devan Bondye, pou w konekte ak Bondye, gen anpil bagay ki va pase w pa konnen, paske w nan somèy espirityèl. N ap fè Bondye avè w legliz. Labib la di, lòske Elimelèk twouve li, li pran desizyon andeyò de. Bondye, ki kote Elimelèk ale? Elimelèk fè entansyon pou l pati, pou li ale a Moab. E kiyès lè Moab, lè Moab la? Moabit yo se desandan pitit Lò. Lè Moabit te pare, lè Moabit te bare pou Izrayèl pa pase, lè Izrayèl kite Ejip, l ap antre an Kanaran, lè Moabit te pran kwa devan Izrayèl pou Izrayèl pa pase tèritwa yo, sa vin rann Izrayèl fè 40 an nan dezè a. E Bondye ki se Bondye Izrayèl, gen bagay ou fè yon moun, Bondye pa bliye w non sèm. Gen bagay ou fè yon moun, gen moun bare sou wout ou, an verite w ap peye sa. Ou pa peye l jodi, w ap peye l demen. Ou pa peye l demen, w ap peye l jodi, paske gen de moun pa kanpe anfas, tande, gen de moun pa bare, e zafè Bondye l ye, se pèp Bondye l ye. Lè jan l ap mache, e zafè Bondye l ye. Gen moun pa kanpe anfas li, gen moun se kite l pase, gen afè Bondye, kite l ale, pa bare l sèm. Izrayèl, lè Moabit bare Izrayèl. Lefètke lè Moabit bare Izrayèl, Dye gen souvni de baraj sa a. Epi lè Moabit di non, pèp Moabit di non, Izrayèl p ap pase la, l ap fè lòt wout la, sou teritwa pa n l ap pase. Epi di Dye gen souvni de baraj sa a. Dye di, alelouya, ou wè lè Moabit gen nan pèp sa a, m ap detwi l pi devan, pèp sa a p ap egziste devan anfas mwen ankò. E Labib la di, lòske Elimelèk pran madanm ni, li pran pitit li, li ale a Mowab reyèlman, li pati demen li. Lè l rive a Mowab, Elimelèk byen manje. Lè l rive a Mowab, li bati demè li a Mowab. Elimelèk pa konn soufrans e Bètleyèm, moun ki Bètleyèm yo. Elimelèk pa konn soufrans Jida. Elimelèk pa konn soufrans pèp la dèyè a. Men li menm li kite dezè, li kite menm fanmi nan. Men li menm li ale. Men li menm reyèlman li pati demè li a Moab. Men nou maten an zanmi m frè m sè m. Gen de moun ou pa mache avè l paske li anba sanksyon Bondye. Gen de moun ou pa mache avè l li an kontravansyon ak Bondye. Menm si w lakay li ye frijidè li an kontravansyon ak Bondye. Menm si w ta ka byen mache li an kontravansyon ak Bondye. Gen de moun ou abòne nan vi w paske se zafè Bondye. Kèlkeswa fènwa ki sou ou, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, ou rete fèm nan fènwa paske Bondye ap pase avè w. Gen de moun gen pwoblèm ki sou nou pa abòde l, pa adrese l. Se yon moun ki an kontravansyon ak Bondye, se yon moun ki an afè ak Bondye, se yon moun Bondye gen yon pwoblèm ansanm avèk li, gen moun pa loje lakay li. Pandan m vin isi, lè m rive isi nan Amerika, m gen yon sè 27 an m pa janm wè l. E lè m rive, e tout moun anvi wè m, tout moun ap rele m adwat agoch pou m vin pase semèn avè yo. Men pou kreye ekilib anndan fanmi lan, pou evite pale anpil, aprè yon 2 semèn, sè sa a vin chèche m pou m al fè yon semèn avèk li. Lè m rive kay sè a, yon bagay li fè, li antre nan yon makèt avè m. Li achte 400 dola manje met nan frijidè a. Di m pastè, sa se manje pou mwen, mwen jis gad de tip de manje. Premye jou a. Pito, dans la soirée, lorsque sè a fin achte manje, di m pastè, men chanm, men pisin ou, w a benyen nan pisin sa a si w vle, w a benyen nan lòt pisin sa a si w vle, men chanm sa a gen tout bagay ladan l. Sa se premye jou a. Mwen kòm òm de priyè, moman ki gen son tele m pa konn tele an, se vre 25 an separe, men pandan m pa konn tele an, lè m antre nan chanm nan, ebyen m antre nan lapriyè. Bay Bondye avè w legliz. Mwen nan priyè nan chanm nan, m ap fin priye te nan 2 zè m ap lapriyè. Yon somèy pote m ale, yon somèy la pote m ale djachilo, mwen nan simityè. Mwen kouche sou yon kav. Sou yon kav nan simityè m ap wonfle. Pandan m kouche sou kav la, m kouche sou yon kav la m ap wonfle, men gon moun ki tete m. Li sa w vin fè la? Mwen nan simityè w ye, mwen nan simityè w antre, mwen sou yon kav w antre, plas ou pa la pastè, leve ale, pa rete menm pou w fè 2 jou, ale, pase nan sant simityè w antre. Pandan nan dòmi an, mwen nan 3 zè 4 è di maten, nan demen maten, m fè rèv, m priye, m pran valiz la. M pran Rebeka, m di sè m pa rete non. Sè m move fache paske te vin pran yon semèn 2 semèn, li wè menm sware a nan destine m di m pa rete. Gen de rèv ou fò pa esplike moun tande. Sa se relasyon ak Bondye, se entimite ak Bondye. Lè Bondye wè. E moun pa gen dwa antre moun k ap mache ak Bondye. Moun pa gen dwa adore moun k ap mache ak Bondye. Gen moun pa ka san bon paske moun sa gen kontravansyon ak Bondye. Bezwen ke tout bagay lakay li, bagay la ap byen mache, men kontravansyon avèk lalwa. Men Bondye avè legliz. Ou se yon pèp eli. Ou se yon pèp apa. Gen kote ou pa gen dwa dòmi, mes bien-aimés. Mais lorsque dans le sommeil spirituel, ou aji jan w vle, rete jan w vle, men menm maten gen moun k ap mache ak kostim sou li, li an kontravansyon ak Bondye. Gen frè k ap mache, gen frè fè panse tout bagay nan Leta, li an kontravansyon ak Bondye. Men ou edike. Le sommeil spirituel peut engendrer la mort spirituelle. Lè m leve m ale di sè a, m pa k rete. M di sè a, m pa ka rete. Paske m pa ka rete paske fòk mwen ale. Li di non, men pou 2 semèn, m ap fè 2 semèn. M di non, m pa ka rete. Le syèl mande fò m deplase. Sa pa janm parèt jiska nos jours. Men Dye te montre m yon simtyè anndan lakay. Zanmi, menm nan maten an, ou wè moun nan frajil tande, moun sa w wè la, Amerik sa w wè la, moun k ap mache avèk bèl machin, moun ki gen bèl kay, yo frajil tande, lè Bondye avè l tande, ou menm ki la maten an, ou menm konekte ak Bondye, di Bondye montre m moun w ap pale avè yo, moun w ap fè fas avè yo, moun w ap fè fas avè yo, mande Bondye pou montre w moun sa yo, paske anpil fwa mesaj moun nan bay ou a, e pa li k anndan l tande, e li pa anndan l, lè Bondye avè w tande, e mesaj moun nan prezante w, e pa li k anndan l tande, se yon lòt moun li ye, men nan chanm lakay ou. Le sommeil spirituel peut engendrer la mort spirituelle. Li va di li mennen ale. Li fils de ki kote? A Moab. Moabit an kontravansyon avèk Bondye. Lè Moabit an kontravansyon avèk Bondye, Pa mache ak moun ki gen kontravansyon ak Bondye. Pa mache ak moun maten an, byeneme, ki gen kont ak Bondye, ki gen pwoblèm ak Bondye. Paske moun sa a, pwoblèm li gen ak Bondye a, e kontravansyon ak Bondye a, moun sa a ou foure kò w anba li, ebyen enpak la fè sou ou kanmenm. La Bondye avè w. Paske moun sa a nan kontravansyon ak Bondye. Lè te rive lè fils de li a Moab, lè li rive a Moab, byeneme, li rive l ap byen pase. Men Bètleyèm nan soufrans, nan grangou, nan mizè. Maten an, zanmi, frè, sè, le Seigneur, le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Yon moun ki abandone Bondye akoz yon pwoblèm, akoz yon maladi. Li abandone Bondye, pèdi lafwa. Paske bagay la di pou li, bagay la rèd pou li, li pa chante ankò, li pa lapriyè ankò, li pa legliz ankò, paske pwoblèm nan ap domine ak pwoblèm nan, pwoblèm nan ap pote l ale, lè w pale de Bondye, li pa konprann de Bondye w ap pale la, li vle di tout sa l te plante nan Bondye, tout sa l te plante, tout konsekrasyon li, tout chemen li devan Bondye, tout fidelite l ak Bondye, pwoblèm nan ap pote l ale, li abandone Bondye, li pa lapriyè ankò, byeneme, li pa rele Bondye ankò, l ap panse a lamò, l ap panse a tiye tèt li, l ap di vye bagay, men l bliye tout sa l te pase, li bliye se Bondye ki trase wout lavi li, li bliye nan pou mete otrefwa, se pou te mete l deyò, men kounye a pwoblèm nan pote l ale, li ap deside an deyò de Bondye, li abandone Bondye, legliz pa enterese l ankò. Sa fè lidè ki legliz yo mande lidè yo, gen moun ki pa vin legliz, se pa rele pou rele, e chèche pou al chèche. Bondye beni legliz la maten an. Gen moun ki pa vin legliz, e pa rele pou rele. Gen moun ki pa vin legliz, e pa moun pou voye lakay li. Men lidè dwe konsakre pou al dèyè moun sa. Chita avè w, poze l kesyon. Sa k ap pase w? Pwoblèm sa k ap pase w? Paske pwoblèm li an rèd, li pa ka rakonte l avèk moun. Men si Bondye pase kòm lidè, li ka esplike w pwoblèm nan, ou ka rezoud pwoblèm nan ansanm avè l. Nan Bondye avè w legliz. Anpil fwa lè moun ap vin legliz, li chite, li chite. Gen de tray li pa ka pote. Gen fado li pa ka pote. Bezwen moun ki pou ede pote fado a. Bezwen òm de jenou, yon fanm de jenou, yon òm de jenou, yon fanm de jenou pou priye avè l pou ba l fòs. Pou l reprann, pou l reprann fòs pou l mache ak Bondye. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Lòske w abandone Bondye, ou pa respekte Bondye. Ou abandone Bondye, Bondye pa enterese w. Ou abandone Bondye, ou pale pastè legliz la mal. Ou abandone Bondye, ou pale lidè legliz ou mal. Ou abandone Bondye, ou pale madan pastè legliz ou mal, paske w abandone Bondye. Lè Bondye abandone legliz. Ou nan labandon espirityèl, labandon espirityèl, li fè w devye nan wout la. Labandon espirityèl, li fè w marye a moun ke Bondye pa t ba ou. Anpil fwa, ou wè yon moun nan lavi w, moun sa te nan lavi w la, la, byenneme, pou lè w pa t nan legliz la, ou ta fè 5 è ane de nan legliz la, e ou pral ladan paske ou bèl aparans espirityèl, ou pa ka tann Bondye, te fè on pran, ou pran, se vre, men moun sa k ap antre avè w la, men moun ap bat lanmen, y ap bat bravo, etsetera, y ap deklame, men moun sa gon sèkèy ki vid, e ou pran nan sèkèy la. Bon bagay mwen pa konprann. Mete an siyifi maison du pain. Tabènak mwen pen nan mezon pa pou lontan. Tabènak ban nouriti nan mezon pa pou lontan paske mèt mezon an, li konnen mezon pa gen pen ladan. Mèt mezon an pa gen dlo. Mèt mezon konnen lè gen bagay ki pa anndan mezon an, menm si nou absan de nouriti, men pa pou lontan. Moun Bondye renmen l chatye l. Lè Bondye gen famin nan Betleyèm, son se Bondye chatye pèp Jida a, men pa pa bliye Bondye bliye l pou sa. Moun Bondye renmen an, moun Bondye ap mache avè l la, li sa li ka konnen dè doulè, dè desepsyon. Sa pa vle di Bondye abandone l pou sa. Anpil fwa, nan neglijans espirityèl nou, lè Bondye ap fwete yon moun, nou rele Bondye fwete moun nan. Nou bliye se pou pa nou dèyè. Anpil fwa, nan abondans espirityèl nou, lè moun gen pwoblèm, nou fwete moun nan avan Bondye. Nou fwete moun nan avan Bondye, nou di tout bagay sou li, pa vre? Nou di tout bagay sou moun nan, lè di tout bagay sou moun nan, nou fwete moun nan avan, nou fwete l avan Bondye, Bondye ap gade nou k ap foure bouch nan afè l avèk moun li. Le sommeil spirituel peut engendrer la colère de Dieu, Elimelèk abandone Bondye la nan peyi Moab, Elimelèk abandone relijyon l, li abandone sasèdòs li, li kite Bètleyèm. Li abandone peyi li Moab pou l fikse demè li a lè peyi pou Betleyèm pou l fikse demè li a Moab byeneme. Maten an ansanm li vin nou maten an. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu, kòman relasyon li ak Bondye maten an, kòman kominyon li ak Bondye maten an, kòman entimite li ak Bondye maten an, kòman w ap mache ak Bondye maten an. Èske se pou se pou w chante pou Bondye? Èske se pou se pou adore Bondye? Paske mwen dirijan maten an, Bondye ap dirije, l ap fòse moun chante, Bondye ap dirije, l ap fòse moun adore Bondye, Bondye ap dirije, l ap mande moun yo kanpe sou pye pou yo adore, Bondye ap dirije, li pa menm tande menm an, paske anpil fwa nou legliz la se kò nou k la, men nou detache ak Bondye pi devan. Lapè Bondye avè nou plis. Lè m sot la, m rive kay sè m kote m ye a. Lè m rive, jwenn m kouche nan chanm nan. Se epòk Pak la, se epòk Pak la. Epi li di m, Pastè, ou te achte pwason met nan kay la, men kwit pwason an. M voye bay lòt moun ladan l, men m kite ou nan pwason an. Lè l fin di m sa, m di l mèsi. E pandan ke m nan salon an, sè m nan anndan chanm nan, m tande yon kri, yon kri dezespwa k ap chire anndan chanm nan. E se mwen avè l, avèk Rebeka, Rebeka nan sal a manje a, mwen nan salon an, m ap gade yon bagay nan liv la, epi pandan l ap manje anndan chanm li, m tande yon kri dezespwa. M tande kri dezespwa a, m leve, m sote, m kouri antre nan chanm nan, m wè sè a, sè a ap remiche, sè a di, Pastè, gon bagay ki tonbe anndan gòj mwen. Men m pa ka respire. Se yon bagay ki pran nan gòj mwen. Mwen ap fòse pou l sòti, pou l retire l nan gòj la. Bagay la pa ka sòti. Mwen zye a bay dlo. Mwen zye kòmanse vire bay dlo. Mwen zye kòmanse vire lanvè. L ap fòse pou l rann bagay la, li pa ka rann li. Nan lespri m se yon zo pwason ki koke nan gòj li. Men kontan m di, sè sa, e li menm nan Amerika, li pa gen mari. Si l kouche sou kabann lopital, konnen bil la pral peye, mwen trave wi. M di mwen legliz la wi. M di mwen trave, m ap fè tout devosyon tèt chilo, sè sa, ki menm Amerika, li pa gen mari, li nan kay avè m, etsetera. Si l kouche sou kabann lopital, pase Amerika, e mwen premye arive fò peye bil la. M ap reflechi. Pandan je lakay dlo a, m ap reflechi pandan ke mwen kourèman kòmanse gen kas kabann nan, ranfòse, epi tou, anyen pa mache, ebyen Kalbè ka pote dlo pou li, li bwè dlo, anyen pa mache, je l ap vire lanvè, li ap bay dlo. Men kòm òm de fwa, kòman li konprann faz batay la, Lespri di pastè Gracia, mete men anba bouch li, mete men anba gòj li, l ap rann sa sot nan sa k nan gòj li a. Menm kote a, m ap rele san de Jezi, mete men anba gòj la, epi lè l rann li yon gwo bout kay de fè pran nan gòj li. Se sa fè a maten an, anpil fwa lè nan relasyon ak Bondye ka sove moun ki gen pwoblèm bò kote nou. Relasyon ak Bondye ka pa yon moun yon malè, yon aksidan, paske defwa gen moun yo konekte, Dye ka ba w fwa sou lavi moun nan, Dye ka fè sa pou li. Mesye a yo rann yon pay de fè. Men nan men pay de fè a, yo fin rann li, epi nou zye kòmanse dlo pa seche ankò, pa koule ankò. Lè fin rann pay de fè a, kòmanse pran ekilib li. Lè mesye se yon pay de fè ke m foure men m anba kò l, li m aplike san de Jezi. Jezi monte avèk pay de fè a pou li. Li gon lòt respè pou mwen. L ap bay Bondye ankò legliz. Li gon lòt respè paske li di, a, si m pa t la, l ap pi mal. Bondye beni legliz la maten an. Bondye beni legliz la maten an. Frè m, sè m, santi m nan maten an, mond nan pral, mond nan fini. Kris ap retounen. Sispann dòmi, sispann dòmi, sispann dòmi, ou dòmi twòp. Ou dòmi twòp, ou gonfle twòp. Ou pa santi bon bagay pase nan mond lan, ou pa santi bon bagay ki pral rive nan mond lan, ou pa santi mond lan rive nan fen li. Ou dòmi twòp, ou gonfle twòp maten an. Pase yon tan devan Bondye non. Pase yon tan de priyè devan Bondye non. Ann bat la, san fè zen, men ajenou devan Bondye, plede devan Bondye, pa gen sa pou plane, pa gen lè pou wè pou lane. Bondye ka montre w sa k pral pase. Bon bagay ki pral rive nan mond lan, m santi legliz ap dòmi. Yo di la gon legliz ki nan dò, k ap dòmi espirityèlman. Nou gon legliz k ap dòmi espirityèlman. Nou gon legliz ki pa reflechi a lavi a, a le retour de Christ vrèman. Nou gon legliz k ap dòmi, y ap dòmi anndan legliz la. Lè se ap dòmi, ou gade lòt kote Facebook la, ou wè pastè ap goumen avèk pastè. Nou lè w rezo Facebook la, ou pa janm wè masonlòj ap denigré masonlòj. Ou wè sou Facebook la, ou pa wè ougan ap denigré ougan. Legliz la ap dòmi, pandan legliz la ap dòmi, ou wè pastè ap denigré pastè sou rezo sosyo. M santi pi gwo mal Bondye se legliz. Pi gwo mal Bondye maten an se legliz. Pi gwo mal Bondye se legliz. Lè Bondye voye zye l wè legliz la, legliz te mouri pou li a, te vèse san pou li a, legliz te sakrifye vi l pou li a, pou sa li ta pèmèt li la Bondye wont legliz la. Jezi kòman tonbe nan abondans espirityèl byeneme. Kote a moun nan legliz avèk bib nan men yo omoseksyèl pa gen moun ki konnen. Legliz la malad nan tout kò l, nou gon legliz ki reyèlman ki fè Bondye wont e m ap reflechi èske Bondye pa dwe voye Kris ankò pou l mouri pou legliz la? Men sa m wè la, li pa legliz la. Se pa pwofesè sou Facebook la pa legliz la. Se pa pwofesè sou Facebook la, li pa legliz, frè byeneme. Se pa pase la, pastè ap chire pit avèk pastè. E plis ayisyen, plis pastè ayisyen, wi. Plis pastè ayisyen ki nan pwoblèm, ki pa ka antann yo. Nan gran peyi, politisyen antann yo. Men kretyen pa antann yo. Legliz pa antann yo. Pa legliz ap dòmi. M al preche nan legliz la dimanch pase a, m anndan legliz la, m fin preche, m preche maten, m preche aswè, lè m mesye legliz la, m ap preche nan aswè lè m prale, pastè ban m yon kat, di pastè men kat mwen, nenpòt lè m bezwen w m a rele w, paske Bondye fè pwovizyon nan pou pèp la, men kat la, lè m voye je m sou kat la, legliz la gen 30 moun ladan l, lè m voye je m anndan kat la, kat la gen 4 pastè ladan l. Pastè a poko ye pastè. Mwen di pastè legliz la, bèl sè pastè legliz, sè pastè legliz la, bon frè pastè legliz la. Lè Bondye ankò. M di pastè la tout moun di kiyès pou m rele. Esplike m pastè sa bon 4 4 la wè se nou fòme di pastè kiyès pou m rele, kiyès ki avan, kiyès ki aprè. Yo te gen yon moun legliz la, yo te gen yon moun legliz la pou bon biznis. Yo pran legliz la pou yon krèy. Yo pran legliz la pou yon boutik. Yo ap envante de bagay ki pa ki pa gen rapò avèk labib. Yo ap envante de fo, de ofrann ki pa gen rapò avèk labib. Yo pale de lalwa de Moyiz ak pran de ofrann, etsetera, de fèt yo anndan nouvèl, anndan ansèn, anndan nouvèl alyans lan pou envante. konfwonte dè fòk ki chèche kòb pou yo met nan pòch yo. Men ki legliz nou gen, nou gen biznis. Paske legliz la dòmi espirityèlman. Pa gen relasyon legliz ankò, legliz la tout ap regle afè pa yo, ap fè afè pa yo, e jodi a moun ap met moun deyò anndan legliz. Legliz la tèlman dòmi espirityèlman, moun ap mete moun deyò anndan legliz. Paske se legliz pa se afè pa yo li ye, legliz la dòmi espirityèlman. M pa konn si w wè sa k ap pase atravè mond lan. Gon bagay ki atire atansyon nan mond lan. Gon bagay ki atire atansyon nan mond lan, paske legliz pa wè sa. Paske gen moun ki legliz reyèlman ki an fou de sa k ap pase la. Aktyèlman la, si w ta veye je w pou bagay k ap pase nan mond lan. Bon, si se yon twazyèm gè mondyal ki vle eklate nan mond lan. Kote Iran avèk Izrayèl ap batay la. Kote ke reyèlman, Iran, Izrayèl ap batay depi lè peyi lontan. Depi w atake m, atake lòt nòmalman. Kote nèg ap chofe kò yo la, pou yo lage sa k rele dè misil nikleyè, dè zam nikleyè, pou anvayi mond lan, pou Poutine gon zam lakay li, zam sa depi l lage byeneme, l ap boulvèse mond lan, l ap detwi mond lan. Poutan legliz ap dòmi. Sa fè lòske sèvitè a wè tèm nan di prépare-toi à la rencontre devant Dieu, sa fè nou reflechi. Nou pa pou rankontre Bondye, sa fè nou reflechi. Sa vle di pa dòmi, pou sispann dòmi, pou prepare. Lè m santi Kris ap retounen. Sa fè gade moun ki panse ak latè, sa fè gade moun ki atache ak latè, men nou menm Bondye pa atache a latè, nou atache ak anwo. Nou sa wè ap pase, fè gade moun ki pa lapriyè, pa chache Bondye. Sa vle di fè gade moun santi yo byen, yo alèz nan kò sa, yo alèz sou tè sa, ou wè tè sa w wè la, ou wè moun sa w wè la, e w ap chache pa wè l byeneme, se ranje koze w. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Mwen menm ki abandone Bondye maten an. Mwen abandone Bondye pou bagay ke m pa konnen. Ou nan somèy espirityèl, sa k ap pase anndan kay la ou pa konnen. Pa gen revelasyon anndan kay la, pa gen sonj anndan kay la, pa gen vizyon anndan kay la, ou fè sa w vle anndan kay la, paske w ap dòmi. Mari ap dòmi, madanm nan ap dòmi, pitit la ap dòmi, tout moun ap dòmi espirityèlman nan kay la, pa gen moun ki kanpe kòm sakrifikatè pou kanpe devan Bondye pou kay la. Tout moun ap dòmi. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Elimelèk abandone Bondye. Poukisa? Akoz de famin nan. Akoz de famin nan, te nan somèy espirityèl li deside li ale a Moab. Gen moun ki pèdi prezans Bondye. Se akoz yon travay Bondye ba li wi. Moun ki abandone Bondye akoz yon pitit Bondye ba li. Li fin bay pitit la, lè Bondye fin bay pitit la, li pa lapriyè ankò, li pa jene ankò, li pa gen tan pou Bondye, li pa gen tan pou Bondye, li pa pase tan paske okipasyon, okipasyon se pitit la. Alò Bondye a wè legliz. Li t ap pere pitit la, l ap okipe pitit la, nòmalman li t ap desann espirityèlman. L ap desann, l ap desann, l ap desann, paske Bondye pa enterese l ankò, li gen okipasyon kounye a, li gen pitit pou l benyen, li gen pitit pou l abiye, li gen pitit pou l mennen lekòl, pitit pou l anchene, etsetera. Li pa nan dam misyonè ankò, li pa nan jenès la ankò, li pa wè legliz ankò, li pa gen tan l okipe ak fanmi lan. L ap desann. L ap desann. Ou konn se yon travay li fè la de Bondye. Li pa t espere l ap fouti avèk gwo moun, li pa t espere. Lè li telefòn lòt moun k ap li se te li te bèl konn ak gwo moun kounye a, li wè la twò raz pou l la twò ba pou li. Pandan la twò ba pou li, l ap desann chache yo espirityèlman, l ap desann. Men fò l ap mache li aveugle espirityèlman. Li pa santi anyen de Bondye. Men fò l avèk Bib Sentespri pa santi de Bondye paske espirityèlman l ap dòmi, li abandone Bondye. Men nou maten bezwen entèlijan nan mond sa. Bezwen entèlijan pandan ke w ap travay, w ap veye nanm ou. W ap veye retou a, kòman relasyon gen ak Bondye. Bondye dabò, travay aprè. Bondye dabò, mari aprè. Bondye dabò, madanm aprè. Bondye, pitit avan, Bondye avan, pitit aprè. Bondye avan tout bagay. Sa vle di nan dènye jou m nan, li di m avè w tou lè jou jiska la fen di mond. Sa fè m santi m ta pè pou fè levanjil. Santi si m te veni, Bondye te vini maten an, m ta pè, m ta pran kò pou mache ak Bondye. M ta pran kò pou sèvi Bondye. Bondye sa mwen la. Yon Bondye ki si bon, m ap neglije Bondye. Si m ta pè, si Bondye te fè jès avè m, m ta peye moun pou sèvi Bondye. M ta ban mwen lajan pou sèvi Bondye. Bondye sa, pou Bondye fè avè m, pou Bondye fè ansanm avè m maten an. sa. Jou mwen pwale, byenneme, demen isiba, m pa ka tann sa m pwale, byenneme. Li ki trase la wout o mond kòm o van. Bondye rase an les pas de ses enfants. Si gen pou m ale avè m, m pwale. Si m antre nan dènye demè, se avè m ap antre nan dènye demè. Li ki trase la wout o mond kòm o van. Bondye rase an d'autres les pas de ses enfants. Frè, sè, nou pa gen tan devan nou. Maten an, le Sentespri di de la parole de Dieu. E nou vle goumen byeneme Lesenyè. Gen de bagay k ap sezi maten an. Pa mache ak moun kontravansyon ak Bondye. Pa mache ak moun ki gen kontravansyon ak Bondye. Mache ak moun ki avèk ak Bondye. Alelouya. Mache ak moun ki mache ki pa gen pwoblèm avèk bon. Pa fè alye ak moun ki gen kontravansyon ak bon. Pa fè alye avèk moun ki anba sanksyon bon. Bib la di, Byenneme dan le Seyè, Eli, Elize mache ak Eli. Paske Eli pa t an kontravansyon avèk Bondye. Non sèlman Eli mache, Elize mache avèk Eli. Labib di, lòske Eli ap monte, li di, Elize di Eli, pa pou mwen, ban mwen tout pòsyon. Li di Elize, sa w renmen difisil anpil, men si w wè lè m ap monte, w ap jwenn sa w ap mande a. Elize te mache avèk Eli paske Eli te an kontak avèk Bondye. Bib la di, Abraram, Lòt te mache ak Abraram, se menm ki te divize, men Lòt te mache avèk Abraram. Lòske Abraram kite ansanm avèk Lòt, Abraram di Lòt, pran pòsyon nevè mwen, nevè mwen ye. Raple m sòti avè w Kalde. Lè Abraram di Lòt pa ka gen diskisyon pou byen materyèl, fè chwa, pran sa k ap bon pou ou a. Bib la di, Lòt pran plèn nan, Abraram pran mòn nan. Men Abraram ki gen Lòt ki gen reflè Bondye anndan li, paske l t ap mache avèk Abraram. Bib la di lòske Dye pale de Sodòm e Gomò, ebyen Lòt gon reflè Bondye akote Abraram. Dye fè Lòt gras. Bondye beni legliz la maten an. Bondye beni legliz la maten an. Bondye beni pèp li maten an. Non sèlman Dye fè Lòt gras akoz de Abraram, akoz de Eli, Elize jwenn tout pòsyon an. Maten an, pa mache ak moun ki kontan mache ak Bondye, mache avèk moun ki an règ ak Bondye. Moun k ap fè levanjil, moun ki sou Bondye, moun k ap sèvi Bondye, moun ki konnen tèt Bondye, mache avèk moun sa yo. Bondye beni legliz la. Li pa ka, li ka pa gen bokal, men l ka fè yon priyè pou ou. Li ka pa ka ba w gwo lajan, men li ka pase yon travay devan Bondye, devan maladi a, li ka kanpe devan Bondye, li ka defann devan Satan, paske l an règ ak Bondye. Sa fè m pa kwè. M plis kwè nan, m plis kwè nan sa Bondye ka fè. M plis kwè nan moun Bondye leve ba. M plis kwè nan moun Bondye trase wout avè li. M pa kwè nan moun Bondye, m pa kwè nan moun ki wo, men m kwè nan moun ke Bondye pran depi atè. Li pote l monte. Sa nou sèlman le Senyè, ebyen yo ap li menm ap pale de Bondye, paske nan somè espirityèl la, epi nan maten nan ap pale de Bondye anpil bagay. M fini. Bon sè ki le sè Dafka, pitit nou nan lafwa nan le Senyè, jèn tifi, gen anpil avni devan. Men, malerezman, li pa t gen mwayen pou te kontinye etid li Chilo. Men li pa gen mwayen pou kontinye etid li. Legliz la wè avni nan sèvant lan. Yon avni ki dirab. Yon avni reyèlman ki bèl nan demwazèl la. Legliz pran chaj la. Legliz ankadre demwazèl la. Li fè fè filozofi l. E legliz ankadre l. Voye l inivèsite de Pòtoprens. Li fè syans kontab. E sè la fè syans kontab, l ap mache ak Bondye, e Bondye ap yon djòb nan men l. Nan Sogebank. Donk, aprè djòb la, nou fin bay sè Dafka a, nou remake yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, nou poko wè sè Dafka ap ralanti nan jenès la. L ap ralanti legliz la. Li pa nan sistèm ankò non. Paske l ap fwote avèk moun. Si nou nan gwo desepsyon pran. Kòm lidè legliz la, lè m ap konn mwen sèl sè sa k ap pase konsa, aprè pa menm 6 mwa, pa menm ankò, sè, m pa kite legliz ankò. Di, pastè, m pa mache isi ankò, m mache sur le rocher. Le rocher, Jésus Delma. Moun ki Ayiti konn sa vle di le rocher, l'église de référence. Pa mache Tabènak ankò. Ou konnen gen moun ki engra. Gen moun, kòm se Bondye ki fè yon jès, ou fè jès avè l. Gen de nati engra, li pa respekte Bondye. Li di, paske m pa mache ankò bò isi a, avèk pwovizyon bagay, etsetera, m mache sou woche, etsetera, kote gen zizi mwen pa wè. M di bòn chans. Epi aprè kèlke, nan mitan ane a, fen ane. Se akouche se ta pran lopital. E pa pran se ta pran lopital paske li te aprann ke Bondye pran travay. Se gen moun Bondye pa ka bal fè pa ka fè gran choz ansanm avèl. Bondye ka bal yon vè dlo, li pa bal yon kabann dlo. Gen moun Bondye ka kite yon chanm kay, li pa bal yon apatman. Li pa gen gras pou jwe apatman. Aprè Bondye ap fè legliz. Ah, m pa fè m pa fè m. Yon Bondye ka bal yon pitit, pa bal de pitit. Yon Bondye ka bal yon mari li eta. Ou ka fè levanjil. E moun pa janm bay pa janm bay mari bonè. L ap chite pi devan. E sè Dafta a, ebyen, m tande lopital. Lè m mande sa l genyen, pito, yo pa ka di m sa l genyen. Epi sè a, epi sè a, sè a, sè a, sè a malad. Malad pou l mouri. Paske li nan abondans espirityèl li, nan neglijans espirityèl li, aprann li Bondye pou travay la, l ap fokis sou moun, l ap fokis sou direktè travay, direktè Sogebank, direktè Sogebank, l ap fokis avèk kolèg de travay, l ap bay nan gwo kafeterya, bay nan gwo restoran. Li pa gen tan pou Bondye! L ap mande Bondye pou travay la, pou djòb la, pou relasyon an, pou entimite ak moun, etsetera. Li kite Bondye, Bondye, byeneme, nan neglijans espirityèl li abandone Bondye. Nan dènye jou li, nan dènye demè li, au soir de vie, South Africa, lè n ale, pa gen kolèg ankò non, Chino, pa gen direktè bank ankò, pa gen sipèvizè ankò, pa gen chèf de sèvis ankò, pa gen moun ki vin wè sou kabann lopital la, e lage ki kote lopital jeneral. La lopital jeneral, sè a, li pral mouri nan sida. Paske te abandone Bondye pou yon djòb. Nan dènye demè li, lè nou ale, li kouche sou kabann lopital, li fini sou kabann lopital la, li di zo a poko rete, sida fini avèl. Sa gen moun maten an, si w ap soufri, soufri ak kouraj, kite Bondye devan diyite. Kite Bondye pase avan w, kite Bondye devan diyite, kite Bondye mete w kanpe byeneme, pandan l ap mete w nan bon matirite, la bon gras pou w ka sipòte benediksyon l ap ba ou a. Sa fè pa kouri dèyè, pa plenyen devan Bondye. Pa plenyen dèyè devan Bondye, se Bondye, sa w mande Bondye poko wè, poko ba ou pa plenyen ba li. Sa l poko ba ou, se paske ou poko gen gras pou jere sa l ba ou a. Ou vle legliz la. Ke nou se bòs konn pran, ke nou se ray konn pran, youn gen machin nan lanmè la lè dimanch wi. Nan lanmè dimanch pa gen tan pou Bondye, se gen moun Bondye pran tan pou delivre, Bondye gen moun li pran tan pou leve an diyite. Maten an, konsekans espirityèl la, li fè w abandone Bondye. E gade maten an, relasyon w entimite w ak Bondye, èske w pa rele Bondye, èske w pa nan somèy espirityèl, èske Bondye pale avè w, èske Bondye revele w, èske Bondye ouvè sous kèk bagay, èske Bondye rele w, alelouya, èske Bondye tande lavwa ki ap rele w, èske gen de kantik moute nan sous tout kè w maten an, se gen de kantik moute nan nanm ou maten an, se pou di Bondye ap di w rapwoche, rapwoche sè entèl, rapwoche de mwen menm, rapwoche frè m, rapwoche sè m, rapwoche zanmi m, se pou di Bondye ap rale w antre lakay li, se pou di Bondye ap rale w antre nan prezans li, se pou di Bondye ap rale w antre nan entimite avè l maten an, reflechi byen, gade lavi w maten an, èske w santi w lwen Bondye, si w lwen Bondye maten an, m ap di w rapwoche de Bondye, pi lwen Bondye se lanmò, pi prè Bondye se lavi. Chèche m a jwenn nou. Paske Bondye dispoze maten an pou jwenn li. Bondye dispoze pou antre nan relasyon avè w. Bondye dispoze, alelouya, pou l beni w maten an. Bondye dispoze pou l reyisi w maten an. Bondye dispoze pou tout sa k pase anndan kay la. Bondye dispoze pou montre w ènmi w maten an. Anpil fwa n ap mache ak ènmi nou pa konnen, paske zye nou fèmen, nou avèg espirityèlman, nan somèy espirityèl la. Men anpil fwa, alelouya, nou konn wè w ap dòmi, alelouya, ou te kay nan dòmi, zye w fèmen, maten an, beni maten an. Dye ap rele w pou w rapwoche bò kote l. Dye ap mande pou zye w louvri maten an. Dye ap mande w maten an pou sòti neglijans espirityèl ou a, pou zye w louvri. E paske l gade lwen avan maten, byeneme. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Alléluia. Konbyen moun Bondye abandone maten an? Moun ki abandone Bondye pou yon kay, pou yon machin, pou yon mari, pou yon pitit, pou yon travay, pou yon rezidans, pou yon rezidans, pou yon rezidans. Ou gen madanm ou Ayiti, men l marye isi pou yon rezidans. Gen madanm Ayiti, twa kat pitit Ayiti, men plase nan Amerika pou yon rezidans. Ou nan legliz la wi, y ap chante esperans, li avèk bib nan men l al legliz, li pèdi relasyon ak Bondye pou yon rezidans, pou yon bout papye. Paske di maten an, pase pou m ta wa nan gran peyi, lè peche pa fè m soufri, lè m rive isi, gon moun ki di m pastè Gracia, ou ka ranje w, ou ka gen papye wi, men fòk pou fè cash flow, pou jwenn rezidans, pou antre madanm a pitit yo. M di si Bondye ka fè m antre la san viza, li fè m antre la san rezidans, l ap montre madanm a pitit san rezidans, san viza. Men Bondye a legliz, pa gen tenten m pral fè, pa gen marye m pa gen anba tab, pa gen anyen m pral fè anba tab, rèman pou m pa ka preche levanjil la. E di olye pou m ta pèdi nanm mwen, m ta remarye pou yon rezidans, m ta madanm pitit a pitit rezidans, ke Ayiti yo sove, ke nou met Etazini nou sove. Amèn Bondye avè legliz. Si Bondye ka mennen l san viza, san rezidans. Li ka antre madanm nan san viza, san rezidans. Lè Bondye avè legliz la. Nan marye pa fè anba tab. Pase li trase wout la. Au monde, comme au vent, quand tu vas sans nul doute, les pas de ses enfants. Te gen madanm nan di pastè Gracia pa kapab ankò non. Bagay la konplike, bagay la rèd pou mwen. Sa w ap fè di madanm pa mèt desten, se Bondye ki mèt desten an. Pou m ta fè bagay la pastè Gracia rele Bondye. M kap leve la e Bondye m paka fè se lòt mwen ye se yon pòt an bwa m ye li fason gran manman m ka brize manman m ka sou beki a men ki ka fè rele oo e li trase wout la madanm nan e Bondye ki trase wout la wi men li trase pou mwen la trase pou a timoun yo. Atè zanmi frè m sè m pa gen tan men m di w. La mort spirituelle. Les conceptions spirituelles peuvent engendrer la mort spirituelle. Èske Bondye rele w? Èske Bondye pale avè w? Èske Bondye ba w vizyon? Èske Bondye ba w revelasyon? Èske Bondye rale w nan prezans li? Gade kòman vi espirityèl ou maten an. Èske pandan m la maten an, èske mwen pa, èske m pa tonbe nan abandon de Dieu? Èske m pa abandone Bondye? Èske lè m ap mache legliz la, èske m pa nan somèy espirityèl? Ou pa renmen di betiz nan somèy espirityèl. Ou pa renmen joure nan somèy espirityèl. Ou pa renmen bay manti nan somèy espirityèl. Lè byeneme Lesenyè maten an, Li enpòtan pou m fè w konprann maten mè byeneme, les conséquences du sommeil spirituel. M ba w 5 tip de somèy, somèy monofazik, somèy sipèfisyèl, somèy pwofon, somèy paradoksal, somèy polifazik e somèy espirityèl. Le sommeil spirituel peut engendrer des conséquences graves dans la vie du croyant. Et encore pou tèmine, frè sè Senyè maten an, le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon de Dieu. Frè m sè m, èske nan relasyon avèk madanm ou, li konn kòl telefòn ou? Madanm konn mari a konn kòl telefòn madanm li. De moun nan kay, yo gen telefòn, youn pa konn kòl lòt. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. De moun nan kay, yo pa konn nimewo akawont lòt. Yo pa konn nimewo akawont lòt non. Yo te nan kay la. Yo pa konn nimewo akawont lòt, youn pa fè lòt konfyans. Yon pwoblèm. Le sommeil spirituel peut engendrer l'abandon spirituel. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye fè ede w maten an. Ke Bondye fè w maten. Ke Bondye ede w sòti espirityèlman sa w ye a. Ke Bondye ouvè zye w maten an pou w reveye espirityèlman. Ke Bondye rale w sòti nan somèy espirityèl ke w ye a. Ke Bondye ouvè zye w maten pou w wè ki kote ki kote w kanpe nan prezans maten an. Ke Bondye ouvè zye w espirityèlman. Ke Bondye rale w sòti nan somèy espirityèl ou a. Ke Bondye rale sòti, rale w sòti. Ke Bondye desann kote w ye nan pwofondè, nan pwofon somèy espirityèl la. Ke Bondye desann e monte avè w. Pou l ouvè zye w espirityèlman. Ke Bondye beni w maten an.